Mwen pa konnen konbyen tan ki rete m ankò pou m mouri. Men si yon jou mwen pa ta la, di Leta sa pou mwen. Di l pou mwen. Ke se yonn nan pi gwo erè ke l ap fè nan vi l si l kite jenerasyon sa devni bandi. Jenerasyon yo redwi an kokorat aprè pou yo di l pa ka patisipe nan okenn mouvman k ap fèt pou devlope peyi a. Jenerasyon k ap vann sirèt ak pikatchou aprè inivèsite a. Jenerasyon k ap dòmi menm kote ak bèt sou fatra an Repiblik Dominikèn nan. Jenerasyon yo anpeche vwayaje pandan y ap boule Ayiti ak tout sa ki ladan l lan. Jenerasyon k ap asiste plizyè mal bourik k ap vyole manman l ak ti sè l devan je l nan prezans Jewova k nan syèl la ki p ap janm fout pale a. Fòk Leta fè anpil atansyon ak jenerasyon ki konn sa k rele dòmi grangou, leve san espwa sifi a.